Pèt ap brase lari a. Pa gen pèdi tan, pa gen pèdi tan ba yo menm. Pa gen pèdi tan ba yo. Ok? Ban m plen tèt mwen pou nou. Gen mesye, sa k pase la mesye, sa k pase la menm mesye? Mesye nou pale deja men nou pale pou nou pale pwopoze pou nou fè bagay yo, nou pale deja. Oh mesye kanpe la mesye, kanpe la mesye. Mesye, kay sa piti nou nan raje a la wi mesye. Oh, li malè vre. Li bon nan raje a mesye, l ap pran nou bon sèks nan raje a mesye. Bon, e lè n ap fè tout planifikasyon onèt, men lè n ap fè tout bagay onèt la menm. Ann avanse mesye. Yo, sa malè wi. Ann ale, ann ale. Mesye gen mèt ap pran nou pran sa. Fout voye pou nou, fè rapid. Fè rapid. Kaka, nou fout voye misye. Nenpòt sa k gen, di m. Alelouya o non de Jezi alelouya Senyè Bondye ou menm ki gen tout pouvwa se ou menm ki rele m nan batay. Chèf, sa e moun nan nou vin gade pou wè. Sa, se ou menm ki rele m nan konba sa. M mande w tanpri silvouplè, ou va kanpe avè m. Alelouya. Ou va kanpe avè m nan konba sa m pral mennen an, kont tout mechan, kont tout ènmi. E alelouya, m konnen lòske w avè m, pa gen anyen pou m pè, pa gen anyen ki kapab kanpe devan m. M mande w akonpanye m nan konba sa m pral mennen pou ou a Pè, pou n al preche bòkò yo levanjil, pou n al preche moun k ap fè mal yo levanjil. Yo, ou pa wè anyen anndan menn? Pa wè anyen anndan mesye. Oh, li bon monchè, l ap itil nou monchè. L ap itil nou la menn. Ou ka gade byen menn? Wè. Sa bon mesye. Gade byen mesye. N ap kraze pòt la nou antre. Mesye, n ap fè kò? N ap kraze pòt la nou antre. Sa ou ka vann, sa ou ka vann. M ap fè pou nou chita la, m ap vann sa, sa pou fè kantite sa. Non, non, sa e bay pou nou fè, sa e bay pou nou fè. Nou pa bezwen kraze mesye, yon sèl bagay mesye, n ap retounen mesye. Wè, li bon mesye, l ap itil nou mesye. Anben wè, e la n ap fè tout bagay, n ap planifye tout bagay nou nèt la. Ya, wè, e nou pi non sòl, nou tou pran. Nou tou pran. N ap kraze pòt la. Non, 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 non. Talè, kote bay la la monchè. E nou k mèt li, nou k pile la, e pou nou li a. Nou mèt ann ale. Pa gen tèt cho la, nou pa gen tèt cho. Fè la mesye, fè la mesye. Tou pase, nou jwenn kote pou fè jwit yo byen. Yo la la. nou twò vit, m pa pral mouri de sa. Non, monchè, sa ap touye nou, non. Mesye, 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 lòt semèn nan la, chwal sa gentan pou nou menm la. Wè granmoun sa. Lòt semèn nan chwal sa gentan pou nou menm la. Sèl kòz zam nou kraze tèt. Sa k pase, frè? Al tcheke pitit epi w al tcheke avè m. Ah, pa gen chwa non. An m al kot misye. On lòt nouvo entegran, ok, al chache patnè a non. An mesye, m kite nou. Ok, nenpòt sa k gen fè m konnen, frè. Ya, ya. Byen rapid wi, papa. Ok, dan. Yo. Al abize. Ok, m ap pale mesye. Kenya! Lètin manmi! Men m sou galeri a wi. Ou vin chita kote m non. Ay! Bon, kòman w ye la pitit? Ou konnen mwen m pa gen tan. Mwen byen manmi. Avan yè w al kay ti zanmi w nan sòti, ou pa janm vini. Sa w t ap regle madanm? Depi avan yè sa. Depi avan yè sa manmi, ou tounen sou bagay sa ankò. Ah monchè. Bon m di w sa k te pase manmi. Lè m rive lòt bò a, ou konnen gen anpil tan m pa wè Marina. Li kenbe m nan pale, nou t ap bay ti blag nou, bagay sa yo. Bon, li t ap fè travay, m ede l fè travay yo. Bon, e sa k fè m te mize a, men e pa t anyen ankò. Ah, ok. M konprann tande. M panse se yon lòt bagay. E pa t yon lòt bagay. Men konsa tou, depi lòtrejou mwen gen yon bagay pou m di w. Ou konnen pitit mwen m pa ka kache w. Ou konnen m gen pou m pati. Sa l ye manman? Paske m pa ka kache w, m pa ka anndan kay la paske lè jou a rive, m pral di w. Kisa? Men mwen poko ap di w jou a non. Sèlman, m gen pou m pati. Nou pa ka twò rete pale anpil non. M gen de twa bagay m pral ranje anndan, ban m al ranje yo. An manmi, fò pale m de afè pati a anvan. Ou poko di m anyen sou sa non. Non, si m pa t ap di w, m pa t ap di w menm. Oh, monchè manmi, konsa w fè bagay yo? Non, pa di sa. Se di ke m konnen timoun ou ye. Paske gen bagay w ap regle, ou pa ta dwe di timoun, men m pa gen de pitit, m pa gen twa. Se sèl ou menm m gen. M pa sipoze kache w. Men ou mèt tann manman w, l ap di w kich. Anbyen ok manman, pa gen pwoblèm. M ap vini talè, m ap vini. Dakò. Ki kote manman m pwale? Kòm manman m te di genyen pou l vwayaje. Pandan vwayaje y ap vwayaje a. Kounye a bon ki kote l pral kite m? Ido p ap vwayaje ansanm avè m? Sa m ta fè la mesye, gad jan solèy cho. Solèy cho sa kot piti a m prale lakay li a la. Jodi a dimanch petèt li ta fè manje. M pa wè anwo m pa wè anba jodi a la. M vire kot piti a tande m. Solèy la cho tout kote m fè mal. Lage kò m nan vòlè, m ta tou pran youn nan sa yo la wi. M ap pran ti bagay raz, m al nan vòlè kokorat. Gad melodi. Allah. Pa gen andan non. Sa m ta fè la? Non, m pa kwè ankò non. M pa kwè met nèg yo sou kou. Pito m vire kont nèg yo. M pa kwè ankò. Al kot nèg yo. Makis! Wi! Ah, papa. Ou mèt antre, papa, ou mèt antre. Ah, pa, konsa dimanch, w ap ouvè, an baryè a ouvè? Ah, baryè a ouvè, monchè. M pa ka branche non, papa. Kòman sa? Pa twò ti blan, papa. Pa gen pwoblèm non, e pa ban ki enpòtan, papa. Vin la, papa, pa vin manje. Bon, ki bagay sa? M ap mache nan legliz, m pa ka konprann bagay sa. M ap mache nan legliz, m tande di kon papa pas, papa pas, papa pas san rete. Epi chak papa pas rete, li vin la, se vin koze ansanm avè m san rete. Bon mwen, e nan legliz frè Zakaria m pral mache kounya. Wi, nan legliz Zakaria m pral mache, m p ap mache nan legliz papa pas la ankò. Paske, gade bon. Men m chita la, m ta li ti sòm mwen bon. Anfen, papa pas moute nan tèt mwen, franchman. E nan legliz frè Zakari a m pwale kounya, epi tou, pou m al jwenn frè Zakari, bon malgre sa toujou, m ap mache fè moun pou papa pas. Wi, m ap fè moun pou li, tout moun mwen jwenn, ni tout zanmi m nan yo tou. M ap di tout, piga yo, piga yo mache nan legliz papa pas la. Paske, papa pas son vakabon li ye, l pa konn, e pa pas li ye vre. L ap pran pastè li pa pastè li ye vre lè l vin lakay mwen la e dèyè fanm li vini bon mari m pa menm la menm e dèyè fanm li vini mwen gade m ap kite legliz li a m ap kite legliz li a pou m al jwenn frè Zakari bon m ap met tèt mwen ansanm avèk frè Zakari m konnen n ap mache bay levanjil la tout kote n ap pran tout moun papa pas yo o Jezi. Papa m bezwen anpil la papa. Ah pale non papa. M tande w bezwen m ann ale pale. Talè non, manje a plis enpòtan ke sa m ap di la, men sa m ap di la enpòtan tou. Yo wè te gon moun di m ou gon bagay pou w di m men fò w di m klè. Men m pral di w, e ou ka mouri tou. Ah, afè mouri papa pa ladann papa, m pa ladann. Talè papa, m ap fin frape manje a m pral di w. Mezanmi bèl la ou konnen manman m pa la. M ap kòmanse fè kè w kontan wi papa, nou pral gen bagay nan men nou. Ou konnen papa, manman m pa la menm bagay sa manman m pati deja menm e a sè m avèk. E poutèt sa sa m pral di w la pral enpòtan pou ou, ou pa renmen manman la. Anben ok, m ap tann ou. Yon semèn nou p ap rive sou dat non, dèyè sa m pral di w la. Ah humm kè m kòmanse kontan wi, men e pa nan move kondisyon non papa. Nan move kondisyon, w ap konn sa. Kès ou renmen la papa? Ah sè m nan wi papa men. Sò la konn 10 dwèt li. Ah sa e 9 li ye monchè sa pa 10. Mwen la ta vle gou vre. Sa ah monchè. Ou wè pa met magi. Ah li gen tout monchè. Nou al pale. Ok. Antoure nou, ki pou kanpe avè nou. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Alelouya. Mèsi Senyè Dye pou konba sa a. Mèsi paske ou mennen m nan dezè sa a, ou vin pale avè m. E m mande w tanpri ou va kontinye fè wout pou nou, ou va kanpe avè nou. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Kounye a men ann pale non. Apre sa men, nou pako wè a sè piti men. Ah, m poko wè a misye non. Misye mete m sou yon kou de yon bagay papa. Ah, pale. Misye genlè pral mete m nan misyon bagay, bagay bandi men. M pa konn si w ap dakò, mwen m gentan dakò deja papa. Ah papa, m pa nan bagay sa yo menm, m pa nan bagay sa menm, m pa ladann. Non, fò ladan papa. Yo, e aswè m ap viv menn. Aswè w ap viv? Wi. Ki aswè w ap viv la? E sè w la k ba w manje? E, ya. Ou pa ka rete sou kont sè w la menm. E li fè manje pou mwen menm. Non, fò w la papa, fò w la. Sa pi bèl la, ou konnen sa deja menm, manman m nan bò la. L ap bon pou nou, l ap fè nou byen wi menm. Sa e ou l ap fè byen, men li p ap fè m byen papa. Frè m depi m la do fò w la do, e pa zanmi m ou ye? Wi m zanmi w men m pa ka. Si m te bezwen pati, m pa t ap pati al lòt bò? Dja, m t ap pati men. Ki fè m kou m di w bò la ou gentan mete tèt ou an plas ou p ap ladan, ou p ap ladan nan. Non. Men antouka fò w ladan jan sa ye a men fò w ladan men. Swè sa, l ap zewo wi papa, l ap zewo tèt mare. W ap oblije ladan papa. Wè m di w. Men sa m te pase di w papa, men sa m te pase di w papa. Bon ki bagay sa? M ap mache nan legliz, m pa ka konprann bagay sa. M ap mache nan legliz, m tande di kon papa pas, papa pas, papa pas san rete. Epi chak papa pas rete, li vin la, se vin koze ansanm avè m san rete. Bon mwen, e nan legliz frè Zakaria m pral mache kounya. Wi, nan legliz Zakaria m pral mache, m p ap mache nan legliz papa pas la ankò. Paske, gade bon. Men m chita la, m ta li ti sòm mwen bon. Anfen, papa pas moute nan tèt mwen, franchman. E nan legliz frè Zakaria m pwale kounya, epi tou, pou m al jwenn frè Zakari. Bon, malgre sa toujou, m ap mache fè moun pou papa Bas. Wi, m ap fè moun pou li, tout moun mwen jwenn, ni tout zanmi m nan yo tou. M ap di tout, piga yo mache nan legliz papa Pas la. Paske, papa Pas son vakabon li ye, e pa pas li ye vre. L ap pran pastè, e pa pastè li ye vre, lè l vin lakay mwen la, e dèyè fanm li vini, bon mari m pa menm la menm, e dèyè fanm li vini. Mwen, gade, m ap kite legliz li a. M ap kite legliz li a pou m al jwenn frè Zakari. Bon, m ap met tèt mwen ansanm avèk frè Zakari. M konnen n ap mache bay levanjil la tout kote. N ap pran tout moun papa Pas.